Fanmi m yo, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi. Depi n tande vwa sa e n wè imaj sa, nou deja konn kiyès ki la. Se frè nou Kenny. Sa pral depan de lè n ap gad videyo a, m salye nou. Si se aswè n gade l, m di nou bonswa. Men si se lajounen nou gade li, m di nou bonjou, se granm maten, ok? Sa se yon ti videyo. Se yon gwo tonton travay ke nou fè jodi a la, mezanmi. Men ni, w ap gade la. Yon gwo tonton travay. Ou wè ti twòl klere sa, se li menm menm nou pase la. Nou te gentan met kalya ladan l deja la, wè. Ou wè travay la, tout sa w wè tou nèf yo la, se jodi a la nou fè li. Ou wè l. Travay la tèlman bèl. Travay la tèlman bèl, mezanmi. Bay malè, bay malè, bay malè, bay malè. Ou wè la, men ni. Sa se anlè m ye la, talè, sa kòmsi kay la sou yon sistèm 3 etaj konsa kay Brezil fèt. Prèske se yon sistèm 3 etaj. Gade. Wè a li la menm, wè. La gen pyès ki pase pa la, wè. Wè, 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 wè. La, yo. Men ni. Wè l, plonje lòt bò, jis kote nou wè tèl ya wouj la. Yon gwo travay, yon gwo tonton travay. E, se avantaj sa yo jwenn nan nou menm. Nou menm Ayisyen, lè n ap travay, travay, nou travay. Nou travay non sèlman rapid, epi nou travay byen. Men ni. Men ni, wè la, sou mi sa la, sou mi sa lòt bò a la, n ap wè l manke. Manke pyès ki pa vini, men e pa yon gran bagay, e pa yon gran bagay. Gade. Travay la tèlman bèl. Wè l, wè l, wè l, wè l, wè l, wè l la. Gade. Iso. Bèl bagay, bèl bagay, mezanmi, bèl bagay. Bèl bagay. Nou prale la, la gon kacha dagwa la. Men, la. Wè desann la. Anndan sa la gon kalya la. Wè l. Men ni. Men ni. Men ni. Bèl travay nèt wi, mezanmi. M ap kòmanse montre nou la, wè l. Si m ap desann. Men ni. Alò, nou wè travay k ap fèt la. Se pa ti bagay piti li ye. Mande nou, moun k ap gad videyo a, san ezite, ban nou yon like, ban nou, ban nou, ban nou, ban nou yon like. Like li epi pataje pou nou ap pataje videyo a. Sa p ap sòti anyen sou nou. Ankouraje nou. Konprann? Ankouraje nou pou bèl travay sa ke n ap fè a e trè byento, rèv nou se ta desann nan peyi nou al fè sa menm tou. Konprann? Paske lè nou gon bagay de nouvo, e sa ki enpòtan pou nou, lè nou pran yon bagay de nouvo, konprann? Ou wè sa se yon ansyen, vin konekte avèk kay nèf la la. Konprann? Lè nou gon bagay de nouvo epi n ap pote li lakay nou, sa se yon bèl bagay. Ou konprann? Sa se yon bèl bagay, wè. Sa se yon bèl bagay. Sa vle di si e sèlman si ta gen posiblite la pou n ta al etabli sa n ap fè la Ayiti la, li t ap vrèman bèl. Li t ap vrèman bèl. E n t ap ede anpil moun paske travay sa tèlman bèl, tout moun t ap renmen mete sa nan kay yo. Malgre l chè tou wi mezanmi, li chè wi. Konprann? Paske e materyèl sa kou wè k fè l la, materyèl la vann chè. E sitou sa w ap itilize yo ki se vis yo, de kalite vis diferan avèk tout bouch ladan yo. Sa yo chè. E sa pou pase sou li la k rele, men ni. Sa la pou pèmèt dlo pa travèse l la, men ni, wè l. La, kòm la, bay ou wè tou gri a, ki rele vè dantch lan, vrèman li chè tou, konprann? Men ni, wè la. Wè, ni anlè, ni anba gen, sa vle di pou pwoteje kay la. E si pal malè, ta gen yon ti tou, wè la yo, ta gen yon ti tou. Kote dlo a ta filtre l tonbe nan beton moun nan, moun nan ta wè yon ti tak dlo mouye, bon ou gen pwoblèm. Anmwe l ap rele pou ou. Konprann? Lè m di w anmwe a, tout la, tout pa dèyè nou. Nan vizin yo nou mete pyès la, wè l. Wè l. Tout la, konprann? Nou mete pyès. Moun nan ap rele anmwe pou ou paske depi w wè moun sa yo fin pentire kay yo, mezanmi, afè dlo a yo pa mele avè l menm. Sou afè kay yo. Afè dlo a yo pa mele avè l menm, wè l. Mezanmi, travay la anpil jodi. Yon gwo, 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 gwo òb li ye. Yon gwo, gwo tonton travay. Men ni. Se konsa bagay yo ye jodi a la, wè l. Tout mi la, konprann? Ap mete l, konprann? La, wè. Travay sa. Aye sa a pou dlo, ou pase l sou li la, pou dlo a pa travèse, wè, tout la. Konprann? Pou dlo a pa travèse l, paske si dlo a ta gen pal malè l travèse l, mezanmi, nou wè travay la. Kit fredi, sèl lè lapli nou pa ka travay, paske ou konnen, travay n ap fè a, l pa mele, nou pa ka mouye tou. Konprann, li pa mele avèk afè lapli, sitou sa n ap pase a. E pa bliye, like, like videyo a, pataje l, pataje l, ankouraje nou, ankouraje nou. E rèv nou se desann Ayiti, al etabli sa. Konprann, se rèv nou sa. Wè l, anpil, anpil gwo travay yo di a, wè l. Anpil bagay, anpil bagay, materyèl yo. Sa yo rès pyès ki sou blan, konprann? Rès pyès ki sou blan la ye. Wè l. Men, toujou, travay. N ap travèse sou bò lòt bò, wè, kòb la gwo nèg jodi a. Antouka, nou gentan konn, nou gentan konn vwa sa, wè. Sa se rès pyès ki sou blan, mezanmi. Vwala. Malgre anba a gen travay ki pral fèt toujou. Nou pral mete kondiktòl anba a la, nan tou sa yo, kote ou te wè tanbou lak yo pase a, konprann? Pou n mete kondiktòl yo, pou dlo a kapab desann. Konprann? Men ni. Bèl ti, bèl òb jodi a, yon gwo òb e m ta di w konpayi a fè yon bon lajan la tou la, konprann? Men malgre sa, e pa nou fè lajan. Ay pri salè nou, se pa mwa n touche, men si se te travay nou, nou te ka di w la, nou t ap fè yon bon ti lajan, ok? Wè, wè, la, wè, wè la. Wè l. Son gwo tonton travay jodi a la. Nou swete tout moun k ap gad videyo a, ankouraje n, pataje l. Pataje l pou nou souple. Bondye p ap pa manke beni w. M ta renmen sa ke n ap fè isi a la rive nan dènye bout latè menm jan. Konprann pou levanjil Jezi Kris la preche e l gentan touche dènye bout latè, men moun ki pa tande pawòl la, e tout moun, m kwè si ke tout moun tande pawòl Bondye a, ou konprann? Men ni. Antouka mezanmi, se te frè nou. Èske nou bezwen wè vizaj la? Pafwa, depi nou wè videyo sa, e sèl mwen kapab ki fè sa tou, ou konprann? Wè l. A se yon gran òb li ye mezanmi, nou pap janm ka fin wè, m pap janm ka fin moutre nou. E fò m ta desann anba avèk nou, wè l, m vire tou won, vire tou won, wè. Fò m ta vire anba avèk nou pou nou ta wè travay k ap fèt la. Konprann? Nou de sèlman, nou de sèlman, nou de Ayisyen sèlman k ap byen frape. Travay la. Antouka, nou di nou mèsi pou tout moun ki gad videyo a e k ap pataje l tou. Epi, m swete nou bon kouraj dan le Senyè paske Jezi pa lwen retounen. Si ou menm ki panko fè lapè avè l, chèche lapè. Chèche lapè avèk Kris, ok? Chèche fè lapè avèk Kris.